Kòman nou ye? Mwen salye nou ankò tout nouvo abòne m yo. Nou vrèman kontan pou nou, sa fè sizyèm vizit nou. Men nou oblije e nou fè l konsa pou chak moun. Nou salye chak moun, nou salye kameramann nou ki se Garrison Konpè. Pa bliye nou nan ane 2022, premye janvye 2022. Nou nan kad vizit paske se yon pwojè ki nou mete sou pye men nou kòmanse konsa, se pa konsa n ap fè l paske pa wikenn nou ka fè 2 entèvyou pou nou lage pou fan nou yo. Pa bliye non pa m se Frè Bètrè Enso, gen moun ki rele m nèg emisyon fè sèvis pou Bondye a. Nou nan kad de vizit jodi a, men nan kay n ap vizite a la, pa bliye. Nou pral vizite fanmi sa, nou pral fè yon ti pale ansanm avè yo paske nou konnen jodi a se di moun yo bon konba nan Leseyè, timoun pa nan bon konba, m panse se e granmoun k ap mennen yon lit paske konba timoun yo se nan men granmoun yo li ye. Nou vrèman kontan pou nou avanse, pou nou kapab avanse jodi a nan kad vizit sa, pou nou al vizite fanmi sa. M panse nou tou gen 2 kay la, n ap oblije pran toule 2 ankò. M panse frè Garrison, kameramann nou, ka ba yon koudèy sou toule 2, men n ap pran premye a anvan pou n ale pran dezyèm nan. N ap antre, n ap antre pou nou nan kad vizit sa pou nou kapab avanse. M panse chak moun ki la, nou oblije salye chak moun ankò k ap kite yon like, k ap kite yon kòmantè, k ap kite yon abòne. M panse nou pral fè yon ti pale tou piti ansanm avèk fanmi sa. Pa bliye, nou sot fè yon vizit la ki vrèman enteresan. Nou sot fè yon vizit la ki vrèman enteresan, men n ap kontinye avanse ansanm. Pa bliye non pa m se Frè Bètrè Enso. Pwojè a se vizit pou ka konprann kèk bagay k ap pase atravè de etranje oubyen de ayisyen yo k ap viv Brezil. Nou oblije. Ban m ti son an pi ba non, ban m ti son an pi ba non pou nou ka fè yon ti pale tou piti la. M salye nou, kòman nou ye? Nou anfòm timoun? Nou anfòm, nou pa fè dezòd? Nou pa fè dezòd? Fabio, dezòd menm, ou pa fè dezòd menm? Nou konn nan ki ane nou antre la? Hein? Ki ane? Hein? Nou pa konnen? Anben papa nou ap pale pou nou. Bondye beni w. Bondye beni nou. Bondye beni w sèvitè nou salye w trè fò. Pa bliye jodi a nou nan kad vizit paske nou gon pwojè ki sou pye la. Nou te oblije fè l konsa paske vizit la vle di ale wè moun yo lakay yo paske nou gen pi devan nou gen nou pral prepare l yon lòt fason n ap fè entèvyou ansanm avèk moun nan pou nou fè yon ti pale de Brezil kijan l wè Brezil kijan vi a ye men jodi a kòm nou antre nan ane 2022 a nou pase pou nou swete fanmi yo bon konba nan kad travay pa nou nan kad travay pa nou ki angaje ansanm avèk nou atravè de travay nou te konn fè an Ayiti paske nou son jounalis de Dye men nou oblije nou mete nou o sèvis de Dye. Nou salye w trè fò sèvitè pa m kòman w ye nou deja di w bon konba nan Leseyè. Byen nou salye w osi e Bondye beni w, Bondye beni chak moun ki pral tande nou aprè. Pou nou son plezi ke nou pase anpil difikilte pandan tout ane 2021 an men e Dye swa loure ke nou rantre nan ane 2022 avèk gras e n ap vanse. Pou nou se deja yon benediksyon e nou deja salye chak moun ki pral tande nou e bòn ane e bon konba dan le Seyè. Ke Bondye beni chak moun ki pral tande nou aprè. Ou antre nan ane 2022 sa a nou konnen a ki ki santiman a ki santiman ou wè w antre nan ane 2022 sa a? Bon, etanke kretyen nou toujou gen yon sèl santiman, yon sèl desizyon, yon sèl vokasyon se syèl. E nou antre a yon santiman, nou konnen 2022 ap pot anpil detrès, anpil pwoblèm, men nou menm etanke kretyen, nou deja ap travay dwat pou lesyèl, e konsa n ap swete chak kretyen k ap tande nou, e ane a ka pot anpil bagay, men nou menm etanke kretyen, nou dwe pote syèl pou ane a. Kisa w ap swete moun oubyen ki pral gade w sou nenpòt lè yo tonbe sou videyo sa atravè rezo sosyo yo, kisa w ap swete yo menm? N ap swete tout moun ki pral tande nou atravè videyo sa, n ap di tout moun, nou deja di tout moun erez ane 2022, men n ap di chak moun ki pral tande videyo sa, n ap di w li enpòtan pou nou di w ke menm lè w te pase tout ane 2021 an san Jezi, men n ap swete w pandan 2022 a, pi gwo pwojè ke nou gen pou lavi w, pi gwo swè ke nou ka di w, ke nou swete w ke pran Jezi kòm sovè pèsonèl. Ok, pou tèt pa w, pou tèt pa w, kisa w swete menm pou tèt pa w pandan ane 2022 a? Mwen menm, m deja se yon kretyen sove, se pa mwen k ap swete, men Bondye gentan fè pwovizyon pou mwen, e pi gwo eksperyans mwen ke m konnen m sove deja. Sof ke tout sa ki gen pou vini yo, yo depann de Dye. Mèsi. Moun n ap pale a, kiyès li ye? E nou se frè Gaspard Pierre Ulysse, n ap viv o Brezil, nou gen anpil tan, nou gen 8 an depi n ap viv Brezil. Nou trè byen, malgre gen anpil moun k ap pale de Brezil, k ap kritike, men pou nou, pa la gras de Dye, nou trè byen, trè trè byen, paske n ap viv nan yon peyi kote nou an lapè, nou gen lapè, epi non sèlman nou gen lapè, men nou nan Kris, sa k fè nou santi nou byen, e nou deja swete tout moun bòn fèt, bòn ane, ke Bondye beni nou, ke Bondye pase avè nou pandan tout ane 2022 an. Nou toujou fè ti parantèz sa ansanm avèk chak moun nou deja vizite yo. E pandan ane 2022 a antre, èske ou pa t gen yon santiman pou w ta al Ayiti oubyen kijan ou wè fonksyonman peyi a, kijan w santi w atravè de jan peyi a ap ye a? Etanke Ayisyen, se tout Ayisyen ki genyen yon objektif oubyen yon detèminasyon, li ta renmen wè l tounen lakay li. Men malerezman, peyi nou, e pou yon rezon oubyen pou yon lòt, akoz kriz politik nan peyi a, ensekirite, sa pèmèt ke Ayisyen yo pa ka ale lakay yo. Mwen menm, se te yon gwo rèv ke m te genyen pou m te wè m ann Ayiti. Se pa paske m pè etanke kretyen, paske m gen sekirite selès. Men, etanke moun, sosyalman, e nou santi peyi a li pa an sekirite sosyalman pou nou ale. Men kanmenm nou swete ke Bondye li menm e akonpanye leta peyi nou, gouvènman peyi nou, malgre nou konnen yo nan yon konjonkti trè difisil, men ke yo travay sou sa pou yo wè nan ki mezi ke yo kapab omwen amelyore kondisyon an, petèt pou pitit peyi a ki deyò ta renmen retounen lakay yo. Mèsi ankò. Nou redi w bon konba nan Leseyè. Lit la, li pa fasil, men vizit oubyen pwodiksyon Frè Bertrand, di w bon konba nan Leseyè paske li pa fasil. M panse nou vrèman kontan paske w te akeyi nou pou nan kad vizit sa. E m panse lapè ap rete nan kay la epitou lèzanj de Dye ap toujou rete e nan kay la e nou menm tou a chak kote nou met pye nou la la ansanm avèk nou. Byen pou mwen menm tou osi, m swete w bon konba, bon travay, ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w pandan tout ane a, Bondye beni w. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, jan nou di a, nou te vizite fanmi sa, men nou konnen fanmi an ka gen plizyè moun. An nou pale avèk ti pitit sa. Kòman w ye? Ou anfòm? Ou konn nan ki ane w antre la? Wi. Ou pa konn nan ki ane? Non. 2000. 2022. 2022. Ou kontan w antre nan ane a? E vre sa, poukisa w kontan? Fala em português. Ou mèt pale nenpòt sa w vle pale a. Hein? Ou pa kontan? M kontan. Ou kontan. Enben m ap di w, ou antre nan ane 2022 a. Si w te konn fè dezòd nan ane 2021 an, pa fè dezòd pou paran w pa kale w. Dakò? Mèsi anpil. E m panse nou te di w n ap tou vizite lòt kay sa a nan kad vizit nou nou gen pou jodi a. N ap kontwole pou nou wè. Nou salye fanmi an trè fò, nou di Bondye mèsi paske fanmi sa a akeyi nou trè byen. Moun anndan yo kòman nou ye la? Nou anfòm wi gras a Dye, kòman nou ye? Tèt chaje, m wè yon jèn jan pran kay la la wi. Ebyen, ebyen. Teng! Eh, pa gen kouran la. Misye mande si pa gen. No, no, agora não tem. Eh, acabou agora. De nada. Nou antre nan kad sèvis nou, nou oblije, nou tou nan peyi etranje nou ye, gen de enfòmasyon y ap mande nou, nou oblije bay li. Nou nan kay sa, nou te oblije tou touche fanmi yon sèl kou. Menm jan nou di, se yon lòt moun ki antre lakay nou la, se Dao Production oubyen vizit ki antre lakay ou. M panse nou vin swete w pi gwo bagay la, se bòn ane e bon konba nan Leseyè. E m panse lit sa a, fò nou ta jwenn yon ti okazyon pou nou antre, ou rete trè lwen nou wi. Mezanmi, men yon moun vin vizite nou mezanmi. Nou pa menm di moun nan antre. Ou pa bezwen pè non, se nan kad vizit nou ye. Paske nan vizit la, gen de bagay ou ka wè pou ki pa bay pwoblèm. Enben, nou salye w, kòman w ye? Nou anfòm gras a Dye, e ou menm? Nou anfòm gras a Dye. Deja nou swete w bon konba paske vi a se yon lit li ye. E konba li pa fasil. Men n ap tou poze w kesyon sa anvan n ale, anvan n ale pi lwen. A ki santiman ou wè ou antre nan ane 2022 a? E m di Bondye mèsi paske 2022 a se yon gras Bondye fè paske Bondye montre nou kòman pou nou konbat avèk vi espirityèl nou 2022 paske 2021 nou te yon ti jan, Dye montre nou kòman pou nou plis avanse. Plis avanse. Paske nou kontan, se yon jwa. Paske 2022 nou antre avèk gras Bondye nan lavi nou, ke nou p ap dakò pou l fayi e pou l jayi chak jou. Ok. Kòm nou toujou poze moun chak kesyon sa, kisa w ap swete moun ki pral tande w oubyen pral gade videyo sa pou ane 2022 a? Ah, m ap swete chak moun ki ap gade videyo a, ki ap tande nou, oditè, oditris yo, ke nou di w bòn ane 2022 e kouraj dan le Senyè, paske wout la pa osi fasil. E gen moman, se yon eprèv, se pa yon difikilte non, ni se pa yon atak, men gen moman se Dye menm k ap pase w nan yon lekòl pou l wè nan ki dimansyon w ye, nan ki dimansyon pou w ap sèvi l. E n ap di nou chak moun ki ap tande nou, oditè, oditris, ke nou di w kouraj dan le Senyè. E sa ki poko asèpte Jezi tou, nou di w antre ladann paske li osi bon. Paske san Jezi, pa gen lavi. Ou te mèt gen 1000 ane sou latè a, ou mèt gen tout sa ki posede nan mond lan, men depi w pa gen Jezi, lavi w pa vale anyen. Mèsi anpil. Bon, ok, dènye kesyon pou nou kapab fini. Kisa w swete pou tèt ou menm ane 2022 a? Ane 2022 a. Ou sot di anpil moun, ou sot di anpil bagay fèt, men kounye a, pandan w ap bay moun, ou oblije fò w swete yon bagay pou tèt ou pou ane 2022 a. Ane 2022 a, paske se yon gras Bondye pran m ak yon mikwo nan bouch mwen e m vle fini lakay li ak mikwo a, a la dènyè minit, se pou non l ap manifeste nan mwen nan lè jou m prale a. Paske mwen menm, vi pa m, se pou m fini lakay li, pou m rete lakay li, e pou m tounen yon ti bebe, e pou m kontinye sèvi Bondye, pou m pa gade dèyè, pou m pa gade devan, se yon sèl kote m ap gade, se sèl lesyèl. Mèsi anpil. Nou vrèman kontan paske w te resevwa nou lakay ou. E m panse se pa ankò fini, se konsa nou te oblije kòmanse ansanm avèk pwojè nou genyen an. E m panse on jou oubyen on lè ankò n a parèt, n a pale plis ou lè sa n a pale de Brezil, kòman vi a ye, kijan w santi w de Brezil. Men, nou vrèman kontan, m pa konn si mesye a te la, nou ta fè on ti pale ansanm avè l. E m panse nou vrèman kontan pou nou te ansanm avè w. M tande on nèg k ap fè bri anndan la. M tande on nèg k ap fè bri anndan la. Sa k pase tou? Hein? Ou pran kay la pou ou frè. Sa k pase gason? Hein? Misye ban m on ti ri wi. Se konsa sa ye nou e sa misye ta vle pale men li pa ka pale. Nou vrèman kontan pou nou te nan kay sa e m panse chak moun ki pral gade nou yo, nou tande anpil bagay de fanmi an. Kisa yo ta vle, a ki santiman yo antre nan ane 2022 a. Non pa m se frè Bertrand Enso, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, e pa bliye pataje l, kite yon kòmantè, kite yon like pou travay la kapab avanse plis. Lage l nan tout gwoup, e lè sa a, n a wè kòman n ap viv, e lè sa a n a wè kòman tout bagay ap pase e Brezil. Pa bliye non pa m se frè Bertrand Enso, kameramann nou se Garitson Kopè, nou kite w la pou yon lòt vizit nan yon lòt kay. Mèsi anpil. Tchaw!